Léa Gareton se yon moun ki t ap mache trankilman nan lari lè Junior kanpe machin li e mete l nan machin al fèmen nan yon espas lib. E se lakay li pèsonèlman ke l t al sekestre l. Li te negosye ak fanmi fransèz la yon ranson 50 000 dola. Ann tande kijan l t ap reponn kesyon Alo Lapolis. Pou ki rezon menm ou la a? Mwen te apreyande yon fransèz. Apreyande? Wi, m te anlve yon fransèz. Ok. Nan dat 25 fevriye 2020 an, nou konnen ke gen yon fransèz ki te kidnape. Ok? Se ou menm ki te kidnape l. Vwala. Ok. Se kiyès ki te kidnape l? Mwen menm. Ou menm ki te kidnape l. Èske fransèz la se yon moun ke ou t ap swiv depi lontan pou te kidnape l? Èske se yon moun ou te gen yon pwoblèm pèsonèlman Non, ansanm avè l? Premye fwa m wè l nan vi m. Ou kidnape l. Ki direksyon ou pran avè l? Lakay mwen. Ou al lakay ou avè l? Wi. Kote m abite a, la se lakay mwen. Ok. Ok. Se, ok, ou te kidnape l. Ou di se pa yon moun ke ou t ap swiv, se pa vre? Non, jamè. Premye fwa m te wè l. Se ki kote egzakteman ou te pran l, ou te kidnape l la? Mwen te, jisteman, mwen te fè wout, e kòman otèl sa rele? E otèl, lè w sou tèt mòn Kanapevè, wi. Karibe. Karibe, jisteman. Mwen m antre anndan an, epi m al vire. Epi, pandan m ap vire, m al, paske m wè yon wout, m di a bon. Apye, apye, fransèz la. Apye? Apye, apye. M pa, apye, pou kont li. Ok. Pandan m ap vire, epi li, pandan m ap vire, epi m wè l ap vini, epi li di gèt, epi m di bon, ok, pa gen pwoblèm, ban m eseye. Epi, pou kont mwen, jisteman, m di m pa t avèk menm zam. Ou te nan machin ou menm? Wi, m nan machin mwen, machin mwen la. Ok, ou di ou te eseye, a kisa ou eseye a? Avèk, lè m desann, zam jwèt la te nan men m. Kisa? Zam jwèt la te nan men m. Wi, a kisa ou mare l? A kisa ou te mare l? Avèk mayo m. Avèk mayo w. Ou retire mayo sou ou a? Non, m te gen mayo, m te gen yon mayo nan machin nan. Wi, men m sonje w te di m ke se avèk yon kab, yon kab òdinatè. Ah wi, avèk kab, wi, jisteman, se vre, se vre, se vre. Se sa m di. Wi, non, ou konnen, pran san w, pran san w, pran san w. Pa gen moun k ap ba w presyon la bò kou w, pran san w pou w pale klè. Jisteman, avèk yon kab òdinatè. Pa di m se ak mayo. Non, se vre, se vre, se vre. Fò negosye. Wi, m te negosye 50 000, konsa, kounye a. 50 000 kisa? Dola. Ki dola? Ameriken. Alò, ou negosye 50 000 dola? Wi. Ok. Kounye a, m ap fè fòsing, m ap fè fòsing, m te vin rete, yo vin rete kanpe a 6 000. Se konbyen jou viktim nan te pase lakay ou sekestre? Se konbyen jou? M ka di 2 jou, 3 jou. Non, se pou di. 3 jou, wi, 3 jou. 3 jou. Kisa ke w ap di ak fanmi w? Pale avèk. Pale ak fanmi w. Wi. M di fanmi m eskize pou tout sa, pou sa m fè a. E yo konnen m ke depi lontan m toujou, m ap travay depi 2007. Se premye travay mwen jiska prezan m te ladan l, apre sa m fè a. Wi m fè l. Wi m fè l. E pa yon bagay ke m te planifye. Dayè, m onèt avè nou, e pa yon moun ke m t ap swiv. E pa yon moun ke m t ap swiv. Oubyen m di kèt, m jete devolu m sou moun sa a, m di kèt fò m kidnape moun sa a. Dayè, si m petèt, m se petèt premye kidnapè k pa gon zam. M pa t gon, m pa janm kenbe zam nan vi m. Wi. Kidnapè a pa bezwen zam afe pou l fè kidnaping. Non, men, pou montre w ke, sa vle di, nòmalman, zam afe a, si moun nan ta fè rezistans, si moun nan pa ta gen ranson, ou te gen dwa di w ap tiye moun nan. Men kanmenm, ou te gon zam. Sa vle di zam nan ki fè ke ou kidnape l tou. M ap di eskize m a tout kòlèg mwen e. Jebson Ladouceur, alyas Janjan, Joseph Evens. Lapolis arete yo an posesyon zam ak moto polisye Robenson ki te mouri nan zòn Kanaan nan mwa k sot pase yo. Mwen tande pale de li, mwen menm pa konnen, li pa rive nan. Nan ki zòn sa te rive? Li pa rive nan liy pa nou, mwen menm pa Ki zòn li te rive? Bon, zòn 70 sa te rive, men m pa t konnen bagay sa yo. Ou konprann? Se zòn 70. Ou jwenn 50 avan ou jwenn 70? Wi. Paske mwen menm anlè mòn mwen te. Kiyès ki chèf gang nou? M pa nan chèf gang. E pou kò w fonksyone? M fonksyone pou kò m. Tande. Ki pale non. M pa ka di plis ke sa ankò. Silvouplè, m pa ka di plis ke sa ankò. M pa ka reponn ou anyen de li. M pa ka reponn ou anyen de li sou li. Paske m pa nèg anlè a. M pa nèg anlè a. M pa abite anlè a. Men menm kote w te pran zam polisye a, ou te tou vire avè l? M pa nèg anlè a. N ap raple pou ou ke sa fè yon bon bout tan ke popilasyon nan zòn Kanaan, 50, 70, 90 ap pase pa yo anba men bandi tout kalib. Machin k ap travèse pou ale nan nò peyi a, oudimwens rantre nan kapital la, soti nan kapital la, toujou viktim anba men bandi sa yo. Annatandan, Operasyon lanse san kanpe pou mete yon bout a aksyon moun sa yo. Chéry Michel Junior, alyas Ti Bòs. Li menm, li se ansyen sòlda Adly. Lè Anel fin touye Adly an mas 2017, tout sòlda l yo te al ranfòse baz Pilat. Se sèl li menm ki te vin ralye l a Anel. Ann tande kòman Anel t ap pale de Adly. Pase mwen, nèg a zam, nèg a zam pa nan kòlèt twòp non. M gen dwa konn moun nan epi tou m chwazi pa rele moun nan non. Bon, kounye a ou antre vilaj li. M pa vin antre vilaj, pa rapò a Adly li menm. M te Adly toujou nan gè avè m, m vin arive. Tiye Adly. Se mwen ki bon sou li. Ou tiye Adly? Wi. Kibò ou tiye Adly? Nan baz Adly menm? Nan baz li. E ou menm ak kiyès? Mwen menm, mwen menm bò kont mwen, te gen yon chofè moto sèlman. Oh, ou te nan baz Adly w al tiye li pou kont ou? Bon, se pa nèg andedan m ye. Mwen nèg andedan m ye. Nan vilaj la, li te mouri. Ok. Kounye a, lè misye fin mouri kounye a, lapolis? Lè l fin mouri, m retire kò m. Ou retire kò w. Kote w ale? Mwen te dwe vin ankò apre kèlke semèn, an ale m desann nan vilaj. Depi m tou ret nan vilaj, epi tou gè a li menm. Gè a vin deklare pa rapò, ou konnen depi lè m nan prizon an, se nèg baz Pilat ki te vin plase Adly andedan. Pa rapò te gen lòt nèg deja ki te gentan andedan. Yo te nan goumen ant yo menm tout tan m nan prizon an. Sa nèg yo vin fache kont sa. Lè a gè an tou deklare. Ti Bòs li menm, lè l vin jwenn Anel Joseph nan baz 5 segond, li te la kòm antèn baz la. Depi kamyon machandiz ap rive nan zòn nan, se li ki enfòme baz. Lè pou y al pran yon moun tou, se li menm ki mete baz la sou kou a. Poutan, lè lapolis ap poze l kesyon, li di l pa janm konn Anel. E, lè yo verifye telefòn li, li se dènye moun ki te rele Anel avan arestasyon l. San konte divès lòt gwo bandi notwa ke lapolis ap chèche, li an kontak avèk yo konstamman. Mezanmi, gen anpil moun k ap pran kòd wi. Hehey! N a tande koze. Humm! Pale pou chèf yo, e relasyon ou genyen avèk. Avèk Adly. Adly, ansyen chèf Vilaj de Dye ke Anel Joseph te tiye an mas 2017. Adly se mwen li te vin chwazi wi. Nan ki sikonstans ki fè Adly? Leve tèt ou monchè. Nan ki sikonstans ki fè ou te chwazi? Bon. Leve tèt ou, leve tèt ou. Se sou gran ri a m rete. Se sou gran ri a m rete. Se yon patnè ki vin prezante m misye. Kiyès patnè sa ki te prezante w misye? Ki te prezante m, ki te vin kote m deja. Ki te prezante m, youn yo rele, youn yo rele Olch, ki te di m monchè, e Adly bezwen yon mekanisyen moto yo n ap pran pou yo mete nan EPH la. Li te vin pwovoke m sa wi. Lè w pale de Adly, eksplike, eksplike pou nou kiyès ki Adly. Adly sa, eksplike pou nou kiyès ki Adly. Adly. Men Adly, Adly se yon nèg ki t ap dirije vilaj. M pa konn anyen de li ankò non. Kisa w konnen de li apre li t ap dirije vilaj? M pa tande yo. Misye la, misye mouri. Nan ki sikonstans li te mouri? Eksplike sa. Li te nan afwontman a bandi. A kiyès bandi li te nan afwontman? Bandi Anel. Eksplike pou nou sikonstans ki fè bon, ou sot nan Adly, ou tonbe nan Anel. Nou montre w relasyon ou genyen avèk Anel. Nou montre w sa. Kounye a, nou montre w, nou montre w relasyon, nou montre w. Nou montre w relasyon, nou montre w telefòn ou, telefòn ou avèk Anel, telefòn ou avèk nèg yo, nou montre w yo. Se nou kòmanse tande m avèk avoka m. Ban m rele avoka. Ban m rele avoka m. Bon bri la, sòlda. Hehey! Humm! Genson Laplante alyas Yèyè. Li menm se sòlda Ti Lapli. Li fè konnen depi l gen dizan li nan zòn nan. Kounye a li gen 25 an. Kidonk li konn tout sa k ap pase. Men yo menm ankò nan baz la, yo ba l yon katouch nan pye poutèt yon zafè lajan. Humm ala koze papa! Ann tande l. Nan ki sikonstans ou te pran katouch sa a? Yon patnè ki te, yon timoun ki gen 15 an, ki ban m achte yon kòb ameriken pou li poutèt m pran 500 dola nan men l. Poukisa ou chwazi di timoun ou pa di kiyès misye ye? Misye rele Tijèn. Timoun li ye, 15 an l genyen. Kote, Timoun ki leve nan men m, apre 12 janvye, misye ap maye san pantalon, se pa di ke m ba sa bilyèt, timoun ki grandi nan. Ki bò lè di m anba a? Anba lavil. E pa e la manman m rete. Ok. Men misye yon bagay li ye, misye fè pati de gang, gwoup gang. Se chèf li ye. Chèf li ye? Misye ba w katouch, katouch ki zam? Misye ba w l poutèt li fè w fè kisa? Poutèt li fè m achte kòb ameriken, m pran 500 dola ladan. Kote l te jwenn kòb ameriken sa? Kòb chè vòlè, e lè w nèg yo e vòlè ap vòlè. Ou t a nèg yo, pa vre? Wi. Donk ou t ap fonksyone a nèg yo. Wi. Ki wòl ou te genyen? Lè nèg yo konn al fè kamyon, m toujou avèk yo. Toujou avèk nan kamyon yo? Wi. Aprè sa, aprè sa, ou menm ki zam ou te gen nan men w pou te fonksyone? Mwen menm, m konn gen 9 milimèt nan men m. 9 milimèt. 12. M 14. Ok, wi, 12 zanmi. Sa e fòse, sa lè w a di e fòse ap fòse fò w fè l. M fòse w zanmi? Leve tèt ou, leve tèt ou frè m. Leve tèt ou mon frè. Èske Ki nivo ou te ye nan gwoup la ou menm? Ou te premye, dezyèm, twazyèm, sa w te ye? Non. Kote ou te ye ou menm? Sòlda m te ye. Sòlda nèg yo m te ye. Sa pa bon de twa nèg. Kèk non. Bon, si t ap tande m nan, m te bay nèg yo deja. Ban m de twa nèg non. Nèg ki konn bal la rele Ti Jèn. Sa gen Eli. Ou pa konn tout non yo? Non, sa e non nèg pa m yo, m pa konn, m pa konn. Non, nèg pa w, Eli, Ti Jèn, ay nèg Swadoken? Wi. Èske ou ka konte konbyen kou ou fè a nèg yo deja? Ou pa ka konte non. Mwen nan zòn nan m ret anndan. M pa di w depi a 10 an m nan zòn nan papa. Sa vle di nou frape anpil bay vòlè. Ok. Depi a 10 an m nan zòn nan. Ebyen ok sòlda. Mwen di nou sa chak jou. Si se pa jodi, se demen. Ankèt dcpj ap abouti kanmenm pou yo met lapat sou ou epitou pa gen sa w fè ki pap vin kont ou frè m. M ap raple nou tou ke direktè jeneral la se ansyen dcpj. Dosye yo la. Se tankou yon manje k toufe ki pa ko separe. Epi, tout moun ap jwenn pa yo wi. Hum! Nou sonje lè nou antre anndan dcpj ki anblèm nou wè? Nou wè ki bèt sovaj ki anndan anblèm nan? Ayayay! Enben, l ap mache sou tout moun ki pa fè respè yo. Ret branche pou n tande. Direktè jeneral lapolis la frape pye l atè, frape pye l atè pou l di ke pa gen pyès.